Pase ou menm, ti tonton sa, ou kite lekòl. Men jodi a la, ou pa al lekòl. Poukisa ou pa al lekòl la jodi a la? Jodi a 12 janvye li ye, lè sa dan èt te manje pòm nan. Wi monchè, 12 janvye. Jodi a, se lè nou t ap bwè soup la, se li menm. E jodi a se yon jou konsa li ye wi. Manti. Manti. Ou konnen chak 12 janvye, nou bwè soup. E paske pitit a manman w vin pèdi devi bwè soup ti gason. Anben oke, men gon granmoun k ap vin anba a la, n ap mande. Anben oke, an diskisyon, n ap tann granmoun nan, men granmoun nan ap vini, n ap mande la kesyon, l ap ban nou la. M ap rele fè diskisyon an. Anben men granmoun nan ap vini m di w. Granmoun vin ba lo silvouplè. Granmoun nan atann mwen silteplè. Mezanmi, kòman vye kò a ye konpè? Kòman lòt moun yo ye pa dèyè a konpè? Mezanmi konpè, kòman kò a ye? M kontan wè w wi. Men mwen m byen kontan wè nou. Si nou pa rele m la, m pa t ap wè nou non. Monchè konpè, gon yon ti kesyon misye vle fè diskisyon avèk mwen la. Misye ap di misye, jodi a 12 janvye se jou soup nou. Nou konn bwè soup chak 12 janvye. Dèske m kite ansanm ak manman misye, misye bliye devi a fè bwè soup chak 12 janvye a. M te di depi mwen ap vini, m ap mande, m poze w kesyon sa pou w mete m klè a misye. Sa w te di? M te di l konsa se pa 12 janvye Adan ak Èv te manje pòm nan. E ou menm, sa w te di? M di se chak 12 janvye nou menm nou bwè soup. Ah, mwen se sa fè nou sòt konsa. Apa nou pa konn koulè?